Men li pa anpil non, manmi. Ou mèt ban mwen pitit gason mwen. E pa bay ditou ak pi mal. Piga w fè m wont non. Non, m pap fè w wont. Ah, ok. Pa gen moun k ap konnen. Manmi, pa anpil non. 6000 dola! Bon manmi, pa anyen. Sa pa anyen manmi. Jessica! Lindji! Jessica! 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 M pa konprann mami menm depi wè tande lajan lajan nan vi mwen wi la gentan pouse m kòl lontan. Chache nan chanm nan m pa wè nan chanm. Jessica! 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 Imajine w kiyès ki deyò a. Ki moun sa? Pa t gen randevou a moun jodi a? Non. Epi m wè Fanfan vin deyò a. Sa l vin fè la? Pa konnen, li la, m wè l ap pale a manmi deyò a Fanfan la. Epi tou, kòman fè e nan chanm mwen ou vini? M chache w tout kote, pa pale fò non, m chache w tout kote m pa wè w. Manmi ban m malonèt, pandan l ap pale, ou leve la Lendji. Wi. Sa Fanfan vin fè la? Pa konnen, Jessica. Bon, m fache avè l, li vin la. Bon, m pa konnen, Jessica. M pa t konnen si l t ap vin la non. Padon m avèk manmi m devan m tande sonèt la bay, manmi m di moun nan antre la m gade m wè li m sezi. Sa w fè? M pa fè anyen, m panse m pa t gen randevou a Fanfan, m pral dòmi. Non Jessica pa fè sa, Jessica moun nan vin lakay ou e pa mwen l vin wè ok. M panse se ou menm avèk manmi kòm manmi se pitit gason prefere l. Kèk chèk li sot pote la wi. Wi kèk chèk li pote. Manmi, manmi gen defo sa wi Jessica. Antouka sè mwen ale, ale pa fè sa ok. Ok. M pral pale ansanm avèk li pou m mande l sa l vin fè la. Ale. Bon, sa m va fè la yan, pou m rele frè Kilo, pou m fè l vin la. Paske si ke m di sa nan telefòn, li p ap twò konprann. M al rele l. Bondye beni w frè Kilo. Mwen trè byen wi gras a Dye ou menm? Mwen anfòm. Bon mezanmi dezole wi mwen bezwen w m pa konnen èske w te ka fè yon sakrifis pou te rive kote m lakay la. Humm ya. An ou nan lari wap tou rive kotem? Dakò. Riyèl la se Alexandro nimewo 230. Dakò? Men ok dakò. Map tann ou wi. Dakò pa gen pwoblèm. Mèsi. Bondye beniw. Ah Jezi! Depi maten nèg nan lari. Oblije a. Koze nou la, se nou ki espwa nou aprè Bondye nan syèl la. Konpoze kò a la. Ayy! Kèt, an fèt nou nan solèy. Èske nèg yo nan la mesye m fatige la men. Waww! Hello. Wi baz sa kap fèt la direkteman nou poze nou poze kòman fanmi lan ye. Wi kounya mwen te nan mezon an la menm menm benyen m poko benyen la menm non. Monchè ou wè lè di dosye a menm non konnen kòm se zanmi fò mwen kapab diw sa kap pase. Wap fè polis la menm nap fè anpil sakrifis nan lari a men menm pa gen gason menm. Malgre nap bat pou nou wè kòman nou ka. Jessica, men Fanfan wi! Manmi, m tande w ap rele m, e sa k fè m vin la? A pa se manman w k ap di w konsa li ye. Wi, m apèn leve nan dòmi, epi tou ou pa t di m ou t ap vin la. Bon, m rele w, m pa jwenn ou, sa fè ke m pase la. Pitit gason m, m ale ou pa la pitit fi m, oke? Manmi, dakò pa gen pwoblèm. Ebyen oke pitit gason m. Pòte w byen wi. Dakò pitit gason m. Sa lojik. Kisa w te rakwoche nan vizaj ou? M te oblije rakwoche Fanfan paske m pa t gen anyen pou m te di avè l ankò. An ou pa t gen anyen pou w te di m Fanfan wi? M konnen e Fanfan wi. Poukisa w mete m nan eta ki pa nòmal? E ou met tèt ou nan eta ki pa nòmal? Pou ki rezon? Ki eta l ye la? Eta w ap fè tèt ou abi. M konnen w renmen m. Wi m renmen w Fanfan men m pa ka pran tout bagay nan men w. Ou konnen lanmou se kwayans ki fè l. Silteplè. M te kwè nan ou, m te fè w konfyans. Frè m, men m pa t fè anyen. M te esplike w ka a. Poukisa w pa eseye konprann mwen? Sa k di m ou pa fè anyen? M pa fè anyen vrèman. Ou pa kwè nan mwen? Ou konnen si w pa kwè nan mwen, nenpòt moun ka vin jwe nan tèt ou. Pa gen moun k ap jwe nan tèt mwen. Men fò w konnen gen. Se sa m wè a ki fè m reyaji konsa. Fò w konnen gen anpil moun ki ta renmen nan plas ou. Ou ta renmen pèdi l? Ki pil moun sa yo? Anpil moun! Èske w ta renmen pèdi l? Fò w ta di m ki pil moun sa yo. Men vagabon pa ban nou pase, politik pa ban nou pase, pa gen anyen ditou pou nou fè. Men lòske nou deja nan dosye a, men nou pa ka pa fè. Wi, nou pa ka pa fè men nou oblije ap mete may nou nan kòman peyi a chanje men pa gen pa okenn moman ankò. Tout ti fanmi nou yo ap fin peri, tout ti zanmi nou yo, tout lidè nou yo anba anba tou. Ki mach la pou nou kapab fè? Yo pa peye men, nèg yo pa peye men. Mwen menm m pa nan gè avèk prezidan, men lòt moman k ap vin bagay ap chanje, paske bagay pa ka rete konsa ankò. Ah wi, ah! Nou deja gen zam alamen nan men nou, si pa gen chanjman. Pa gen, si pa gen chanjman ap fèt. Sèlman m pa ankouraje fè peyi a mal. Men se te gouvènman an, kèk vagabon k ap bay pwoblèm, ki fè ke ap koupe zo nan fanmi nou yo, fè ke nou ap touye moun, ap maltrete. Jan ka yo kapab. Mwen pa konnen, m deja yon militè. E m pa vin desann chapo ba devan pèsòn. Kapab la mwen di konsa, menm si boulèt kraze chapo l baz, epi n ap avanse, men fòk nou avanse. E sa polis la mande, fòk nou avanse. Nou p ap bay do e nou p ap bay vant. Sè ke nou la kòmsi nou pa ta konprann sa k ap pase. Nou la. Nou oblije. Pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen danje. N ap mete men pou nou kouman sa yo kapab ye. M kontan pou sa. N ap pale kanmenm. N ap pale epi n ap wè kòman sa kapab fèt e n ap swiv pou wè kisa gouvènman ap bay. Ebyen oke baz. Pa gen pwoblèm. Konnen m fèk rive. Fè m fon ti poze, m ka deplase rad sou mwen, m ka fon ti benyen. Ou konn pou pale ak fanmi nan osi. Pa gen pwoblèm. Ebyen oke. Kiyès kap rele m la? Yow, m dwe misye yon kòb menn. M pa ta pran apèl sa non menn. Bon m pran apèl sa, m konnen m ap kofre misye ak yon pawòl. Yow, ak gen la, kòman sa ye baz? Poze. Non monchè, lè w t ap rele m maten an menn, m te soti, m pa t sot ak telefòn, anfen, nou pa la, nou poze m. Yow, m ap voye bay la pou ou wi menn, m ap voye bay la pou ou menn. Nèg poko gen bras menn. Bon e mwen k di w m ap jere w, depi wè m di w m ap jere w, m ap jere w monchè. Se pa pawòl monchè, m konnen li pran tan vre men. Lendi si Dye vle, jodi a samdi, lendi si Dye vle m ap jere w. Tande, pa gen cho, pa gen cho. Misye pa t ap ri m. E yon nèg ou dwe, ou dwe 4000 dola, ou ba nèg la 1000 ladan l, l ap rele w nan tan sa la, nan tan di sa la pou w voye rès pou li. Gen la jwè a. Anfòm wi san. Yo, yo, yo! Balo m. Pwoblèm. Balo monchè, ou sanble avè yon nèg m rekonèt menn. Vrèman? Wi. Ki kote ou konn wè m? E pa Kilo? Ou se Kilo wi, frè Kilo. Frè Kilo, nèg an nan frè Kilo. Kilo te frè menm. Enben, s on jou, s on jou pou m te frè. Se, zafè peyi di sa fè tout nèg rantre nan rakèt nèt. Sa pa nan, de kiyès ou vle pale? Kilo, Kilo, di m kilè w chanje menm, kilè w frè sa menm? Non, sa ka rive nan lè w te konèt mwen an m potko frè. M potko al legliz men kounye a bagay yo chanje. M son lòt moun. Enben ok, di m sa. Sa k regle menm papa? Apa nou la nou poze n ap gade. Kòman sa ye? Sa kòman travay yo ye? Sa k regle menm? Pale avè m. Ou konnen n ap met may. E frechè mwen e frechè k ap met atè yo papa. Se ou k ap fè frèch monchè, e pa mwen menm monchè. Sa ou konnen lontan ou konn depi lontan nèg toujou gen ti stil bagay. Non m dakò papa. Apa sa, sa w ap fè la papa? Kote sa w ap fè la? Bò sa w rete menm? Yow m ret pi ba la. Men m pap ba w manti. E monchè katye a tèlman gen bèl medam menn. Detanzantan nèg fè antèn yon kote menn. Nèg pull up yon kote? N ap chèche, ou konnen fò n fonksyone. Ou gen menm tan vreman konnen ki yon nèg ki rele Chanel. Son zanmi nan polis la ki t ap rele m la mande m yon bagay, bon sa m kapab di? Yon senp polisye m ye, m ap jere sou dosye peyi a. Se djòb pou m fè, malgre yo pa peye nou vre, ou wè m ap goumen pou nou èske m ta manyen yon pen. Bon pou ki sa ou kote la nan? Ou gen misyon pou mwen. M sa gen misyon pou mwen, papa w. M di w prè pou nou. M di w prè pou nou. La m ap eksplike w ke si w yon moun se kòb al manti ou te bon anpil. An palan de tifi w t ap di m nan. Wi. Bon, m ka montre w li. Montre m foto. Montre m foto. Paske fò w konnen fò w pale fè ke paran ke l ap antre a. Nou menm nou pa bay afè lajan valè, men paran frajil. An fò wè sa. Paran frajil. Paran frajil. Menm chèz lakay nou frajil. M pa ka di w. Menm chèz lakay nou frajil. Humm ok bon bagay. Pitit gason pou m retounen ankò pou m wè sèm bwa avèw ankò. Sa demontre ke santiman w bat pou pitit la. Wi. Men èske w konn paran pitit la deja? Bon, m pa konn paran l non. Ok, kanpe la. Ou poko konn fanmi li menm ditou? Non. Ou poko konnen kèk zanmi li genyen? Non, m pako konnen non. Ou poko al lakay li? M pako ale. Senpleman nou rankontre nan dyalòg la, ou wè gen feeling. M wè gen feeling. Men kisa ou ta renmen ke kòm papa w pou m ede w nan sans sa oubyen kisa ou vle pou m di lòske ou rankontre yon fi, ou renmen l, li ba w nimewo telefòn, men kòmsi ou santi ke ou rive nan, ou santi ke ou rive nan lè pou ta gen yon moun avè w. Kisa ou vle pou papa w fè nan dosye sa? Sa m ta renmen w fè pou mwen, ou konnen aktyèlman la, Se m pa ap travay. N ap fè kòb diri. N ap fè kòb diri. Sa wi. Ou konnen, depi sou lè m wè madmwazèl la, li sanble yon moun pa gen mwayen. Ah! Sa vle di, ou konnen, li pa toujou souzestime m, gade m sou aparans. Bon. Èske w ta renmen pèdi m? Non, m pa ta renmen pèdi w. Poukisa w pa vle padone m? M poko janm di ke m p ap padone w. Sof ke a yon sèl kondisyon. Ki kondisyon, Neyou? Pou telefòn ou sone, nenpòt lè a, depi m la w ap pran l. Ma chérie, ok. M ka ranje sa yon fason. Ki fason w pral ranje? Bon, m ka ranje sa yon fason. Ou vrèman bèl, wi. Epi w ap chanje sijè. Ah chérie, pa di sa. Ah baby, eseye bliye bagay sa. Li ok. Jis pou relasyon nou ka toujou rete fèm, dakò? M pa kite sa fèt. Paran gen mwayen an, se yon lòt pè de manch. Ou pa konn ki aksyon paran te fè pou gen mwayen. An eskize m si m ta kanpe m ta eksplike w. Kisa pou ke m antre nan lapolis pou m ka rezoud pwoblèm nan. M kanpe m rezoud de pwoblèm. Respè pitit mwen, paske manman w p ap viv, se pa sa? Manman w p ap viv. Epi si m ta pral esplike w sitiyasyon kòman m te kote manman w. Dlo ka benyen nan zye w. Papa! M ta renmen konn istwa sa, papa. Mwen kote manman w konsa, nan w fèt konsa. Tan pase m nan seminè, ou konnen, mwen leve a. Ok, te jèn jan papa. Ah, direkteman m pa ka kache w, m te gen ti piti wi la. Men manman w te yon kote la, se nan yon seminè m te ale. Lè ap detaye manje, mwen bèl, se bèl demwazèl vre. Bèl Bèl chenèt la, tankou m lè tankou konsa. M konnen, m konnen w sou jèn jan, m konnen w pa pran bon moun, m konn sa. Mwen kote manzè fè ti dyalòg, ti dyalòg, epi nan konesans. Nimewo telefòn te bay vre. Lè yo poko gen mo telefòn ti bout tanbou yo. Ok. Pa pa dat. Pa pa dat, wi. Pa gen WhatsApp. Pa gen WhatsApp. Men se lè nou rankontre fè dyalòg. Epi si m te fè ke, epi li te renmen m, manzè renmen m lan, se lè yo prezante yon kay yo di konsa, nou vle la pou tout lide pale fransè. M di waw, m di fransè, men se manje n ap manje sa. E w konnen w konn fransè. Gen yon nèg ki pèdi, nèg la di Oh, je te vais à la caille. Mezanmi! Li pa konsa non, tu vas à la maison. Dan mwen li mwen konsa. Depi lè sa, Sina, Sina tan kote a wi. Manman te bèl fanm. Sa k te pou li a, te bèl fanm. Malgre ke wè nou marye, epi Dye depase sou tè a, men m pa regrèt, men l ban m viv gason, li ban m lòt timoun toujou, men se avè w pou nou plis alèz. Men kounye a la, bon, pou w pa fè de fanmi. Aktivite, de materyèl bagay, mwen m pa twò fokis sou sa. Oh dat sa frè Kilo di m lap vini li pako janm vini toujou li te dim li nan lari oh an pasan li genlè rive wi pòt la ap frape ou kapab antre wi frè Kilo map tann ou ou kapab antre pouse pòt la ou antre dakò. Dakò Bonsoir sè Rio. Oh bonsoir frè Kilo kòman ou ye? Avèk Jezi m anfòm wi ou menm? Mwen byen. Ou kapab pase vin chita. Dakò mèsi. Paske m bezwen w trè enpòtan. Ebyen pa gen pwoblèm. Depi se sè Rio ki bezwen mwen. Dakò m kapab ofri w yon ti dlo? Non pa gen pwoblèm. Ok tann mwen m ap fè sa pou ou. Dakò mèsi. Mwen achte kèk etid biblik non sè Rio pa avè m la. Non, se m gen yon choz enpòtan mwen anvi di w m pa konnen yon pwopozisyon ke m anvi fè w. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ou ka pran pou mwen. Dakò, mèsi. Dakò frè Kilo. Aprè sa, kòman aktivite an ye? Enben ou konnen n ap bouje. N ap frape. N ap frape. Fanmi an byen? Avèk Jezi, e fanmi pa w? Yo anfòm wi avèk Jezi. Ap fè jefò? Ou konnen. N ap lite, manmi rele m, li di m li anfòm, tout moun byen. Enben, nou di Bondye mèsi pou sa. Dakò, de mèm. Bon, frè Kilo, kòm mwen wè ou se yon frè, kòmsi nan legliz la ki kanpe sou fè levanjil, paske lòt yo pa twò sou sa. Men poukisa ke mwen te rele w jodi a la wi? Mwen gen yon ti evanjelizasyon ke m anvi al fè. M pa konn èske sa t ap yon pwoblèm si ke ou ta akonpanye mwen pou ke nou t al fè sa, paske m pa vle ale sèl, ou konprann? Ok, ok. M pa konn kisa w panse de sa. Bon, E evanjelize se youn nan premye misyon Jezi ba nou, nou menm ki se pitit li. Kidonk, depi ou pral pale de Jezi, ou pral evanjelize moun, m panse, m pa kwè m gon bagay ki ka anpeche m pou m pa ale. M gentan prè. Oh, vrèman? M gentan prè, si w vle kounya la, ann ale. Oh, non, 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 n ap planifye lòt semèn si Dye ve. Ah bon? Epi m ap tou di w ki kote ke n ap rankontre pou ke nou al fè sa. Men pa gen M ap ekri w, m ap voye jou an ba ou, m ap voye lè an. Konprann? Epi m ap voye lye ke m ap tann ou an. Men pa gen pwoblèm non. Men dakò, fòk mezanmi, malgre ke, men pou sa ke m fè deplase a, m pa konnen si sa deranje. Nouvèl la tèlman bon ke m pran yon ti dlo pou m desann. Oh, pou ti frè Kilo. Dlo a bon se vre. Ah, ou konnen frè Kilo. Dlo a fre. Yes. Mezanmi, frè Kilo, mèsi anpil wi pou prezans ou. Ebyen, se mwen ki pou di w mèsi paske ou envite m pou m al evanjelize la parole de Dieu. Amen. Bon, nou di Bondye mèsi pou sa, paske Dye rann ke sa posib. M panse ke ou pa t ap aksepte, m panse aktivite w t ap pran sa. Mezanmi, mezanmi, pa repete sa silvouplè. Tout sa k fèt ke volonte Bondye. Nou bay Bondye glwa pou sa. Dakò, pa gen pwoblèm, m kontan wè w wi. Pa pase m. M pa konn si w ap fè yon ti te pou pataje kèk parab la de la Bib oubyen w ap ale, m pa konnen si w gen lòt aktivite tout sa. Bon, e m prale, yon lòt jou m ap retounen, nou vin pataje la parole de Dieu. Dakò frè Kilo, pa gen pwoblèm. M pa ka jis di w kòman ke m kontan wè w. Pa pase m. Anmwey. M kontan anpil. Dakò. Dakò. M pral kondwi w. Dakò, mèsi wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Ah, frè Kilo m mete w la. Enben nou pa gen pwoblèm non sè. Dakò, mèsi bokou wi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ciao, pòte w byen. Dakò, mèsi. Se sou m sou. Kyèt, ou kwè m ka rive lakay mwen? Ee, yo mwen wout sa la, ban m bese m gade si wout la dwat. E pa Chanel ki atè a la menm? Sa Elemondo ap fè atè a la? Si wout la pa dwat, m pap ka rive lakay mwen. An, wout la dwat, m bon. Wout la dwat. Oh! Yo. Se pa ti Manno sa? Chanel men. Sa k ap fèt? Sa fè lontan wi. Gade yon eleman m gen lontan m pa wè mesye. Sa k regle men? Eleman anndan ansanm lan wi freo. Nou la wi. Anndan ansanm lan nou ye la wi. Ou pap kite kleren an menm men? Ki kote sa? M pa sou nou men. M nan eta nòmal mwen la. Monchè jan w te wè m atè a la, se GPS la m t ap chache la pou m rive lakay mwen. Fò m ba w akolad men. M gen lontan m pa wè jè. Bon frè nou ye, bon frè nou ye. Gen lontan m pa wè men. Sa k regle men? Nou poze nou trankil nou poze zòt la men. Men ou toujou chaje men, sa k ap pase konsa ou toujou chaje freo? Ou bay yo men, nou trankil nou, nou nan sektè a, sa k gen la? Kote zòt la? Yo, m pap ba w manti avè w. Èske w raple w de Kilou men? Kilo? Oh, Kilo, Kilo e nèg k ap bay levanjil la la wi, nan tout sektè a la, nan tout blòk la la wi. E pa sa m wè frè, on Kilo m te konn raketè, m wè Kilo talè a, Kilo di m se frè legliz men. Ou menm w ap di Kilo raketè oubyen raketè pase w? Non, se Kilo pi mafya pase m frè. Kilo pi mafya pase m. Ou brin w ap bay moun la. Yo, an palan de sa, ban m kontwòl medam nan katye a non. Ebyen apèn m sot pull up sou youn la wi freo. Yo. Yo, ou poko tante pa w la, ou poko pran chans pa w la? M poko janm, m poko jwenn yon grenn kouche menm freo. Gad mizè, w ap dòmi deyò wi baz. Chèche m ap chache la freo m pa, m pa. Lè ap varye nan men w wi. N ap pale, fò w antre lakay ou menn. Ya, pa gen pwoblèm, m gen lontan m pa wè. E van k ap pote w ale la wi menn. E pa van, GPS la m sot gade la. N ap pale freo. An m wè konbyen m pran miche la. E! Kaka vo. Oh! Lè maten m ap dòmi mesye, men yon chapit mami non. Degaje sa. Ay. M dòmi twòp wi. Wi. Ay. chalè sa. Nan vin deranje m la wi, m ap gade kiyès. Ay! Madanm! Bonswa kouzin! Kòman w ye cheri? Mwen anfòm sista e ou menm? Mwen byen. Mwen fòl ap vini wi. Men ou konnen m pa ka lage w sista, fòk m vin wè w. Mwen renmen sa. Men chanm lan, antre. Oh, ou bèl. Ou menm tou bèl. Kòman aktivite yo ye sa regle? Poze cheri, ann chita pou n pale. Mwen kontan. Men kay la pitit. Kounya la pa di m se li non lapli. Ah pitit kisa pou m li ankò? Ou menm, ou menm m pa konn sa ki ka kreye w se yon sal petèt ou fè ke w pa janm vle al legliz, ou pa janm vle pratike labib poukisa? E pa vle m pa vle al legliz non, ou konnen bagay yo deja manke tan. Ah ah pitit, an pasan m mande w bagay pou bwè. Ale non. Cho paske ou deyò lontan wi. Wi wi, m sòti byen lontan. Ok m ap vini. Dakò. M pral montre l kòman moun abiye chak jou, moun nan mete yon de seri de gwo rad, gwo jip. Li genlè pa wè, men ni se ti pantalon jeans mwen mete mwen menm, ti tèt mayo sou lonbrit mwen, mwen menm. Men, m pral gate l nan kay la paske m pa annafè avèk ti granmoun, ti levanjil. Men, se ti rad bay kale kò m mete mwen menm. M pa mete gwo jip, m pa mete gwo rad. Antouka. E ti valiz ou, ou abiye konsa ou sòti. Ou bèl. Moun nan mete yon gwo rad sou li tout jounen an, yon gwo rad, yon gwo rad. On ti diven m pote pou ou wi kouz. Ah mèsi kouz. M bwè diven wi, mèsi bokou kouz. Dakò cheri. Aprè sa ann pale, di m kòman w ye. Ah ou konnen mwen la, mwen anfòm ou konnen. Aktivite yo tout bagay trè byen, lekòl lan, tout bagay trè byen. E matant mwen kòman l ye? Li anfòm wi sista. Mezanmi matant la chaje m pa janm al wè l. Ebyen antouka li toujou la depi ou gen tan ou kapab rele l nan telefòn pou al wè l. Ok kòm li te gentan di w ke manmi vwayaje, l ap fè konbyen semèn deyò li di fò m rele w pou vin fè kèk jou avè m. Paske sa fè li pa t gentan rele matant pou avize l. Se paske l te an ti jan konble pandan moman yo, dakò cheri? Pa gen pwoblèm sista. Enben ok cheri. Mwen trè kontan pou envitasyon an. Dakò pa gen pwoblèm, nou ansanm la, n ap pase jou ansanm nòmalman. Dakò. N ap enjoy nou ansanm. Ok, m ap montre w kote pou mete rad ou, epi alèz kò w, fè kòm chez toi. Dakò sista. Dakò cheri. Talè nou pral sòti pou m montre w kèk Kèk kote mouvman nan zòn lan, ou konprann? Se enpòtan. Pa gen pwoblèm cheri. Enben m ap vini m deyò la. Dakò. Dakò. Depi m bezwen yon bagay m ap jis rele w sista. Enben ok, enjoy. Dakò. Dakò. Mwen vrèman souple. Ou wè sa? Ou vrèman bèl. Mèsi. Mwen renmen sa anpil. Kisa w renmen an? Mwen gade w, ti bouch ou, ti nen w, ti zye w osi. Tati, ou konnen ou se priyorite m nan vi. M pa t konn sa non, m apèn ap di m sa. Dakò cheri. Ti koko. Ti bizou. M bèbèt ou. Ou vrèman adorab. Ou pè pèdi m? M bèbèt ou anpil. Oubyen pa fè bagay pou pèdi m? M pa kwè sa. Sa p ap janm rive non. Ebyen dakò cheri, kòm m deja padone w.